Jodi a, nou vle pale de 10 rezon kòman w ap rekonèt lè yon moun se bon zanmi w, or moun nan pèsonal ou se ba l enèji l vote pou ou nan lavi w. So, premye bagay nou vle pale de li, èske moun sa w ap rele zanmi w lan, èske pèsonal ou se zanmi w li ye vre? Paske anpil nan yo, yo pran pòz yo zanmi w, but yo pa zanmi w vre. But jodi a nou vle ba w 10 rezon kòman nou pral esplike w, and then kòman ou ka rekonèt moun sa yo, and then lè w rankontre yo, lè w ap viv avè yo, and then paske ou gen yo anndan lakay ou, fonksyone avè yo, al lekòl ou jwenn yo, nan travay, everywhere. Paske pafwa ou menm poze tèt ou pou ki rezon k fè lavi w toujou rete menm plas la, se paske moun sa yo ki nan lavi w la, yo toujou la, yo pa janm ale, se menm moun yo chak ane. Yo pa janm ankouraje w, yo pa janm ede w avanse, yo pa janm ba w ankenn konsèy, epi rèv pa w pa janm enpòtan. Yo toujou vle kòmsi nan ou se ou menm ki pou ede yo. Yo pa janm la pou ou. So, jodi a nou pral pale de 10 bagay kòman pou rekonèt moun sa yo nan lavi w. So, premye bagay nou vle pale de li se jis sa yo rele jalouzi an. So, m vrèman vle kòmsi nan ou pou yon moun prete atansyon ansanm avèk sa. Paske jalouzi se yon bagay kòmsi nan ou ki totalman grav. Pou m di nou, se jalouzi se yon bagay ki totalman grav, ou konprann. So, lè yon moun ap fè jalouzi pou ou, se yon moun kòmsi nan ou pou w pa kite rete pre w, paske tout sa w fè nan lavi w, and then li pral otomatikman fè jalouzi de li, paske jalouzi a se jis moun nan li wè se li menm kòmsi nan ou ki pou ta nan plas ou. So, tout sa w fè vin otomatikman ba l pwoblèm pou jiskaske sa vin rete, l ap grandi, l grandi, pou jiskaske l vin rive nan yon pozisyon kòmsi nan ou kote ke ou pa ka jere l ankò. So, anvan sa vin twò ta, se yon moun kòmsi nan ou la minit premye fwa li fè jalouzi pou ou, whatever moun li ye a, so, e jis otomatikman deplase, retire moun nan nan lavi w, li senp. Ou konprann mwen? So, pase si moun nan p ap fè jalouzi pou ou, tout sa w fè l ap renmen. Pase lè w kòmsi nan ou fè efò, whatever efò w fè nan lavi w, moun nan ap di w, yes, m renmen sa w fè a, ou konprann? Sa w fè a motive m, and then w ap oblije, ou konprann mwen, renmen sa, and then like, sa ap ba w plis, kòmsi nan ou enèji pou fè plis, ou konprann mwen? So, se yon bagay konsa l ye, sa vle di, fòk ou antre nan yon sistèm pou nou prete atansyon ansanm avèk moun ki bò kote nou an, pase ane 2020 an k ap vin la, si w antre nan ane 2020 ansanm avèk menm moun ki te nan 2019 la, ou p ap ka jwenn chanjman ou bezwen lakay ou a. So, dezyèm bagay nou vle pale de li, se moun ou rele zanmi yo, èske moun sa yo sipòte w? Ou konprann mwen? Sa vrèman tris pou wè kòmsi nan ou fè 2 zan, 3 zan ansanm avèk yon moun. Moun nan pa janm sipòte w nan anyen. And then, pafwa ou oblije poze tèt ou kesyon èske moun sa e zanmi w vre? Ou konprann mwen? Li dwòl. Men e pa kòmsi nan di w, ou kòmsi nan di w la ou p ap kriye non pou sipò moun pa ba ou. Men pafwa fò w prete atansyon a moun sa yo tou. Gen moun ou ka rankontre la jodi a, li sipòte w nan tout sa w ap fè. Epi yon moun ki la nan lavi w menm pou 20 tan, 10 an, pa itil ou anyen. But li la sèlman pou l kritike tout sa w fè, and then yo just otomatikman di w, you know, ou p ap janm ka rive la. Moun sa yo, rèv ou yo p ap janm la pou yo ede rèv ou. But yo vle ou menm pou ede rèv pa w. Ou konprann? Moun sa yo pa zanmi w, men fò w prete atansyon a moun sa yo. Paske anpil nan nou, nou gen moun sa yo nan lavi nou, paske moun sa yo, ou konprann mwen? Yo la, yo la, men fòk nou fè yon fason nou kite yo ale menm. Ou konprann mwen? Paske si moun nan pa sipòte w, fòk ou degaje w kite l ale, paske ou menm fòk ou chanje. Ou konprann mwen? Paske ou bezwen sipò. Fòk ou gon moun k ap di w, you know what, moun ou ye jodi a m renmen l, moun ou vin ye jodi a m renmen l, ou konprann mwen, e m ta renmen w kenbe la enben pou fè plis toujou. Paske nou menm Ayisyen, nou pa gen sa lakay nou, nou vin otomatikman pa konn kòman pou n ankouraje yon moun. Olye nou ankouraje moun nan nou kritike l. Se yon bagay ki totalman pa bon, ou konprann. So, e m panse nou gen sa yo lakay nou e akoz de paran nou, ou konprann mwen, men se yon bagay nou ka retire lakay nou, ou konprann mwen, paske menm paran ayisyen an, li pa janm kòman, kòmsi m ta di w, fè pitit li konnen lè l fè yon bagay ki byen, ou konprann mwen. Si nou jwenn de twa paran ki fè l, nou p ap jwenn tout, e li ta sipoze nenpòt 90 pousan. Paske se djòb yon paran sa. Paske si paran an pa fè l pou l montre kòman frè sè pou fè l, nou pa jwenn sa yo repete lakay nou. Anpil nan nou, nou pa gen sa yo. Se youn nan bagay kòmsi m ta di w nou bezwen antre nan nou menm konn kòman pou nou ankouraje youn lòt, konn kòman kòsi n ap pou n pataje ansanm avèk youn lòt, konn kòman pou n sipòte youn lòt. Paske sipò a, se li menm ki ede moun nan pou l grandi. Paske lè yon moun bò kote w, li pa ba w sipò, e kòsi m ap di w, ou dèd, e si sa k bò kote m nan li pa itil mwen, kisa m pral fè avè l? M pa ka fè anyen ansanm avèk li. Se youn nan rezon tou ki fè wè moun ki bò kote w la, si l pa ede w grandi, sa vle di moun sa, li pa sipoze bò kote w. So, n ap pati pou twazyèm bagay. Twazyèm bagay, twazyèm bagay nou vle pale de li, se moun ki bò kote w yo, èske yo la pou yo asepte moun ou ye a, or yo la pou yo jije w? Bagay sa, se yon bagay kòmsi m ta di w k ap manje nou anpil nan nou lakay nou, espesyalman nou menm Ayisyen natif natal tè Dayiti. Ou konprann mwen? Bagay sa a li dwòl lakay nou. Nou menm Ayisyen, nou pa konnen kòman, kòmsi m ta di w, pou nou asepte yon moun pou moun li ye a. Pou w asepte yon moun pou moun li ye a, fòk ou bay moun nan chans pou l devlope moun ki anndan l nan domade sa l chwazi. E rèv moun nan, se sa l vle fè. Ou pa gen pou wè anyen ansanm avèk sa. Si se zanmi moun nan w ye, ou gon senp bagay pou fè pou sipòte moun nan nan sa l kwè. Paske nou tout nou kwè nan yon bagay, nou tout nou believe nan yon bagay. Paske nou tout nou vin la pou n fè yon bagay ki pwòp a nou menm, yon bagay kòmsi m ta di w ki pwòp a moun nou ye a. Paske otomatikman, yon moun p ap sipòte w pou moun ou ye a, moun nan ap tiye moun k anndan w lan. Se youn nan rezon ki fè moun ki bò kote w, li sipoze pa dwe jije w. Otomatikman moun nan jije w, se yon moun ou sipoze just koupe otomatikman, kite moun nan fè wout li, paske nou pa bezwen yon moun kòmsi m ta di w k ap jije w 24/7 nan lavi w, k ap fè w santi ke w mizerab. Ou konprann mwen? Paske l pa bon. Li te mèt paran w, papa w, whatever moun li ye a, manman w. Depi moun nan ap jije w 24/7, ou konprann mwen? Paske moun, kòsi m ta di w ki bò kote w la, fò l pa konfonn lè l ap ba w yon konsèy ansanm avèk lè l ap jije w. Paske lè w ap ba yon moun yon konsèy, fòk ou ka, kòsi m ta di w, pale ansanm avèk moun nan nan yon sans, nan yon nivo, avèk yon sajès pou, kòsi m ta di w, ouvè je moun nan pou fè l wè yon diferans. Se pa kòsi m ta di w pou jije moun nan pou otomatikman di moun nan sa l ap fè a pa bon, or moun li ye a ou gen pwoblèm ansanm avèk li. E whatever ou te gen pwoblèm avèk li, e pwoblèm pa w, paske whatever sa w ap panse a, se anndan tèt ou li ye. So, se youn nan rezon tou ki fè wè nou di w, whatever moun ki jije w pa zanmi w. So, whatever moun k ap jije w, se yon moun ou pa sipoze ni tande, ni pale, ni nan okenn diskisyon nan whatever sa l ye a. Se yon moun ou otomatikman fòk ou bay vag, paske moun sa, se bad energy l ap fè w rale sou ou. Ou konprann mwen? Paske moun nan, li pa asepte moun ou ye a, li just otomatikman fè w vle ou kwè ke moun ou ye a, e pa moun sa w ye, fòk ou sipoze yon moun, yon lòt moun. Non, e pa sa l ye. Moun k ap jije w pa zanmi w. Katriyèm bagay nou vle pale de li, se moun k ap pale sou ou. Lè w pa ansanm avèk ou, sa vle di moun k ap pale dèyè do w. So bagay mwen vle fè nou konprann se jis yo rele sa yo move zanmi, nou konnen videyo a de sa la deja moun sa yo se moun kòmsi m ta di w ki pi danje ou genyen bò kote w. So moun nan otomatikman ap repete egzakteman bagay li santi kòmsi m ta di w li rayi e li pa ka pale devan w, li oblije al repete l ansanm avèk yon lòt moun, ou konprann mwen, e li pa ka menm kanpe anfas ou pou l ta di w sa. So, moun sa se yon moun ki vrèman danje paske yon moun ki zanmi w, whatever fason l ye a, whatever sa l repete dèyè do w, l ap kanpe anfas ou pou l di w, you know what, entèl, men sa m di, men sa m di. So, men kòman l pati, men kòman l pati, ou wè moun sa se zanmi w forever. Men si moun nan pale dèyè do w, li pa ka vin anfas ou pou l di w entèl, men sa m di, moun sa pa zanmi w. So, se youn nan rezon ki fè mwen di w moun ki pale dèyè do w, ki pa ka pale anfas ou, se yon moun ki vrèman danje, se moun ki pi danje ke w genyen bò kote w, paske se yon moun tou ki ka otomatikman, paske ban m esplike w kote moun nan danje. Paske whatever moun ki bò kote w, nenpòt sa moun sa di de ou, li otomatikman sanble avè w, paske moun nan bò kote w. So, si moun nan ap pale mal de ou, w ap look bad. Men si moun nan ap pale byen de ou, la a, sa se zanmi w, moun nan ap fè w look good. Sa vle di si w wè moun nan ap pale mal de ou dèyè do w, so la mini, La minit ou tande sa, se otomatikman drop moun nan, moun sa pa ka bò kote w. Se youn nan rezon k fè m di w, moun ki pale mal de ou, li danje anpil, se yon moun pou egzante, paske moun sa gen rapò pou l wè ansanm avèk fiti w, avèk moun w ap ye demen si Dye vle a, se youn nan rezon tou ou p ap ka kenbe moun sa bò kote w. So, senkyèm bagay nou vle pale de li, se rèv ou. Rèv ou gen anpil bagay pou l wè ansanm avèk moun ki bò kote w la. Si moun ki bò kote w la pa kwè nan rèv ou, la a, rèv ou ap mouri. Ou ka imajine w si moun ou marye avè l la, moun ou plase nan kay avè l la, moun ou fè pitit ou ansanm avèk li a, si moun sa pa kwè nan rèv ou, sa vle di rèv ou, men sa ki rèv ou. Ou gen lide pou fè yon, ouvè yon restoran, ou gen lide pou al lekòl, ou gen lide pou vin yon nès, ou vle yon doktè, ou vle ale pou pran yon lisans, pou vin yon truck driver, whatever sa w vle in life. Si moun nan pa la pou l ede w nan rèv ou, pou l di w, you know what, sa w di a, sa w vle a, se yon bagay ou ka reyalize, se yon bagay ki posib, se yon bagay ki deyò nan inivè a pou ou, se yon bagay ou ka jwenn, se yon bagay ki posib. Moun sa a sipoze chak jou leve pou l fè w sonje sa pou jiskaske inivè a fè w jwenn sa w bezwen an. Paske se jan de moun sa yo nou bezwen nan lavi nou. Ou konprann mwen? Men si moun nan rèv ou, sa w di w bezwen an, li pa ba l enpòtans, ou ka imajine w, si w fè 5 an ansanm avè moun sa, ou p ap janm ka twouve tèt ou. E la a, stress ap vin tiye w. Se la w ap vin panse ansanm avèk de seri de bagay ou pa t dwe ap panse, paske la a ou pral fè de seri de bagay ou pa t dwe fè. Se youn nan rezon tou ki fè sa li vrèman enpòtan anpil lè w wè moun ki bò kote w renmen rèv ou, vle ede w pou reyisi rèv ou, se yon bagay ki vrèman enpòtan, and se yon bagay ki vrèman, vrèman, kòsi m ta di w ki sipè enpòtan pou nou prete atansyon avèk moun ki bò kote nou, moun k ap sipòte rèv nou, moun ki renmen rèv nou, moun ki vle wè nou avanse, moun ki vle, kòsi m ta di w, wè chanjman lakay nou. Paske sa, li vrèman enpòtan pou nou prete atansyon ansanm avèk sa. So, sizyèm bagay nou pral pale de li, se moun ki ou rele zanmi yo, èske y ap defann ou dèyè do w? Èske moun sa yo, lè w pa la vre, èske moun sa yo kanpe batay pou ou? Èske moun sa yo renmen w? Èske moun sa yo zanmi w? Èske moun sa yo la pou yo defann non w, pou yo defann amitye ke w gen ansanm avèk yo a? So, se yon bagay kòmsi m ta di w, fòk nou prete atansyon ansanm avèk li. Pafwa, lè w gen yon zanmi, whatever kote non w site a, moun nan sipoze prezan, moun nan sipoze konnen, mande egzakteman, chache konnen what's going on. That's my friend. Sa a se zanmi m w ap pale de li, m sipoze konnen egzakteman, egzakteman kisa ki genyen. Paske lè ou rele yon moun zanmi, sa gen anpil rapò pou l wè ansanm avèk imaj pa w pèsonèlman, paske sa se miwa pa w, paske moun sa a se ansanm avèk li ou fonksyone. Paske se youn nan rezon tou, sa vle di si moun sa a otomatikman fè yon bagay deyò a, y ap di, you know what, e zanmi entèl. Nou konnen egzakteman kòman pèp ayisyen ye, and then kòman yo rekonèt sa lakay nou, and then it's just nou konsa vre, nou otomatikman jije malgre chak moun gen vi pa yo, chak moun gen bagay pa yo lakay yo. Si yon moun fè yon bagay, ou pa sipoze jije moun nan, men m ap di w sa nan sosyete pa nou, nou konnen sa e konsa l ye, but pou sa pa rive jiske la, se jis chache konnen moun ou rele zanmi an, pou konnen egzakteman kòm ki moun li ye, paske moun ou rele zanmi an fòk ou ka nan yon pozisyon pou defann moun nan whatever kote ou rive, whatever nan pozisyon ou ye, paske fòk ou santi sa, fòk ou rekonèt sa, fòk ou admèt sa tou, zanmi w, lè w rele yon moun yon zanmi, ou renmen non moun nan tou, sa vle di lè w al yon kote ou tande non moun nan ap site, fòk ou ka kanpe, leve kanpe and then pou di, you know what, What's going on? Sa se zanmi m. Chache konnen egzakteman kòman pou w defann zanmi w. Lè w rele yon moun zanmi, sa gen anpil rapò pou l wè ansanm avè lavi moun nan. Se youn nan rezon tou ki fè w wè nou di w, yes, fòk ou chache konnen egzakteman èske zanmi w ap defann non w lè w pa la or yo bat bravo pou yo ankouraje plis medyokrite dèyè do w lè w pa la. Se yon bagay ki vrèman enpòtan. So, setyèm bagay nou vle pale de li, se yon bagay ki trè enpòtan, trè enpòtan. So, lè w wè ou kòmanse ap chanje, zanmi w sipoze kontan. Men fò w prete atansyon pou w wè èske zanmi w kontan lè chanjman rive lakay ou. Paske lè w wè. Kòsi m ta di w, ou kòmanse ap chanje, lavi w kòmanse ap chanje, sa vre li gen yon pakèt rapò pou l wè ansanm avèk. moun ki bò kote w yo, si yo wè yo pa t patisipe, se paske yo pa t la, yo pa t sipòte. Men si w wè yo fache tou, paske fòk yo fache. Paske se konsa l ye. Paske moun nan, se jis li gentan panse nan 2, 3, 5 an ankò kòman lavi w ap ye, li menm li wè ke l ap rete menm kote a, sa nève l, sa otomatikman ba l pwoblèm. Se youn nan rezon tou, si w wè w gen moun sa yo nan lavi w ki jalou de pwogrè w fè, nan de chanjman w fè nan lavi w, fòk ou kite moun sa yo ale, paske moun sa yo pa zanmi w, e moun sa yo pa pou ou. E m di w sa tou, fòk ou prete atansyon a sa, chanjman lakay ou, ou konprann mwen, fanmi w sipoze kontan, zanmi w sipoze kontan, paske se moun sa yo ou genyen, and then si w wè moun sa yo, youn ladan yo, and then pa kontan pou siksè w fè nan lavi w, se kite l ale, and then that's it. So, uityèm bagay nou vle pale de li, se zanmi, lè w genyen l, ki fè jalouzi pou lè w sòti ansanm avèk yon lòt zanmi. Sa, se yon bagay kòmsi m ta di w, ti jalouzi sa, so fòk ou, fòk kòmsi m ta di w, lè w byen ansanm avèk yon moun, ou pa gen dwa pou kontwole moun nan. Moun nan gen pwòp vi pa l, li byen a moun li vle, li pale a moun li vle, li fè sa l vle. Se pa, kòmsi m ta di w, ou sipoze gen yon zanmi, and then ou panse kòmsi m ta di w moun sa, you know what, Sa a se zanmi pèsonèl mwen, lòt moun pa ka zanmi ansanm avèk li, si l zanmi avè lòt moun, men moun sa a oke, m p ap byen ansanm avèk li, e pa konsa l ye. Non. Chak moun gen vi pa yo, ou pale ansanm avè moun ou vle, ou pale, ou byen ansanm avè moun ou vle. Si yon moun ap fè jalouzi pou ou paske ou pale ansanm avèk yon lòt moun, la a moun sa a, li just gen yon lòt kalite lanmou pou ou, so se yon moun pou ou just otomatikman tcheke and then fòk ou chita fè yon pale ansanm avè moun nan, fòk ou fè moun nan rekonèt ke ou gen yon vi pèsonèl lakay ou, ke ou granmoun, ou fè sa w vle. And then se yon bagay pou w fikse anvan l vin twò ta pou ou, paske sa ka rann koz yon pakèt bagay, paske la moun nan vle se kontwòl li vle met sou ou. Se yon bagay pou w pa kite rive, paske se yon danje l ye lè yon moun panse ke l ka kontwole w ansanm avèk lespri pa l. Nevyèm bagay la, se nou vle pale de èske moun sa w ap rele zanmi an, se yon moun ou ka trust ansanm avèk madanm ou, ansanm avèk moun ou marye ansanm avèk li, ansanm avèk paran w. Èske kòmsi nan like, si gen yon emergency, w ap trust moun sa pou di, you know what, so, al tèl kote, al tèl kote, fè tèl bagay mwen, fè tèl bagay mwen. Paske lè w rele yon moun zanmi w, moun sa vin otomatikman tounen frè w, li vin tounen yon fanmi ke w pa t genyen. So, sa pral depan de jan w trete moun nan tou. So, èske w ka kite moun sa ansanm avèk fanmi w, pitit ou, ou konprann mwen? Paske gen moun ou rele zanmi, ou pa ka trust yo, ou pa ka, kòmsi m ta di w, kwè nan yo, ou pa ka mennen yo lakay ou. Moun sa pa zanmi w. Paske si m zanmi w, m pa ka di w, you know what, men madanm mwen bezwen sa la, and then èske w ka rive, and then mennen madanm mwen tèl kote, ale ede madanm mwen a tèl bagay mwen, ou konprann mwen? Si m gen dout sou ou, ou pa zanmi m. Ou konprann mwen? Sa vle di, si m pa ka. Kòmsi m ta di w, trust ou lakay mwen a pitit mwen, ou pa zanmi m. Si m pa ka trust ou a fanmi m, sa vle di ou pa zanmi m. Paske pa rele nenpòt moun zanmi w. Yon moun ou pa ka trust ansanm avèk pwòp fanmi w, pèsonèl ou lakay ou, ou pa ka trust ansanm avèk fanmi w, moun sa pa zanmi w. Ou konprann mwen? So, dizyèm bagay nou pral pale de li, se èske moun sa w ap rele zanmi an, èske se yon moun kòmsi m ta di w ou ka trust nan lavi w? Nan fason mwen di, èske ou ka trust nan lavi w la, èske ou ka trust moun sa avèk whatever sa l ye nan lavi w la, whatever sa w panse, èske ou ka pale ansanm avèk li? Paske tout moun gen pawòl pèsonèl yo, tout moun ap travèse yon move moman, tout moun bezwen yon moun pou pale. Men èske moun sa w ap rele zanmi an se yon moun ou ka trust li ansanm avèk lè w gen vrèman pwoblèm pèsonèl k ap pase w lakay ou, nan fwaye w, whatever sa l ye a? Èske moun sa se yon moun vre ou ka pale ansanm avèk li? Paske fòk ou prete atansyon avèk si moun sa p ap ba w move enfòmasyon pou fè w fè plis dega nan fanmi w, or èske moun sa ap fè yon fason pou l kreye, ou konprann mwen, posiblite pou w ka jwenn solisyon ansanm avèk sa k ap trakase w la. Gen moun, lè w pale ansanm avèk yo, yo kreye plis pwoblèm pou ou, fò w prete atansyon a sa. Konsa tou, gen moun lè w pale ansanm avèk yo, ou wè ou otomatikman pote chanjman nan sa k ap manje w anndan w lan. Se youn nan rezon tou ki fè nou di w konsa ke èske moun ki bò kote w la, ou konprann, èske moun ki bò kote w la ou ka pale nenpòt pawòl ansanm avèk li? Èske se yon moun ou trust? Èske moun tout sa w ap panse, avèk tout sa ou vle fè, avèk kòmsi nan èske moun sa ap la pou ou? Lè w gen emergency, pafwa tou, ou konprann mwen, ou gen dwa gen pwoblèm lajan, ou konprann, ou gen dwa, èske moun sa pa pral rele pou l di, you know what, m ede entèl, m fè tèl bagay pou entèl, m fè sa pou entèl. Gen moun e konsa wi, ou konprann mwen, gen moun kòmsi m di w, lè yo fin ede w, yo mache pale fè moun pou ou, moun sa yo pa ka zanmi w. Yon zanmi, tout sa w fè ansanm avèk li sipoze pèsonèl. E youn nan rezon tou, si w wè yon moun fè yon bagay yon fwa, l ap fè l yon dezyèm fwa. So, se konsèy sa m te vle pote pou nou. So, m vrèman apresye nou, m vrèman renmen nou. So, m ta swete nou gade videyo a epi like li, comment, di m sa nou panse, epi vin sou Instagram, chanje lide w, chanje lavi w. Vin di m ki next videyo nou vle m pote pou nou. Mwen la pou nou, epi poze m nenpòt kesyon. So, m ap toujou vini pou poste and then fè videyo pou nou chak lè mwen jwenn yon ti tan konsa. Mèsi anpil. Bye, ke Bondye beni nou.